Mesye, nou pa konn yon bagay? Bagay yo tèlman di Pòtoprens la. Menm Bondye te t ap kouri kite Pòtoprens. Nèg sa two gwo se bagay la di konsi se bagay li pa konnen. Bon, pa fè jounal. Ou menm sèlman ki di. Èske nou pa konn tande pale de lanmò 100 jou? Wi, m tande pale de misye. M tande misye sove anpil menm. Fè malè Ayiti. Li pa pè pou nenpòt bagay. Lanmò 100 jou? Men daprè sa m tande, nan sa yo bay notifikasyon, m pa konnen kisa, kòman yo rele bay sa an lang Chin yo. Ok, Wencheng. M tande yo di m nan Wencheng, o, lanmò 100 jou pral kite Pòtoprens. Lanmò 100 jou santi lanmò a vle pase pou li pè lanmou. Mesye! Mwen pale monchè. Nou ban m yon konsèy mesye. Èske lè yon fanm ap fè yon pitit, li ka bay san? O wi monchè, o bon depi li ka bay san se sa k sot nan vann monchè. Se pa vre mesye. Se pa vre, li pa bay san. Ban m esplike nou yon bagay. Lòtrejou, gen yon vwazin bò lakay la ki gon tranche. L ap fè ti pitit la, li pa bay san. Se ti pitit la menm k ap rele anndan vant vwazin nan k ap di, pouse, pouse, pouse. L ap di, pouse, pouse, pouse. Epi lè li fin pouse, ti pitit la tou sot ak yon tatou ki make la, lakay, ki make jamè dodo. Baba!